Salut tout le monde! Jodi a nou gen nan meni an pate kòde. Mwen pral montre nou kijan pou nou fè pate kòde. Men kisa n ap bezwen pou nou fè pate a. Premyèman, n ap bezwen farin frans, n ap bezwen hotdog, piman pike, piman dous, n ap bezwen zonyon, n ap bezwen ze, epi n ap bezwen zoranj si avèk yon ti sèl. Pou n kòmanse, n ap mete enpe dlo nan yon veso epi n ap mete yon kiyè sèl ladan l, n ap mete 2 kiyè dlo zoranj si a ladan l, epi n ap bwase l. Kounye a, n ap vide li nan farin frans lan, epi n ap bwase l, n ap melanje l pou nou fè farin frans lan byen rale. Lè nou fin bwase l byen bwase, farin nou fin rale, kounye a, n ap kouvri l. N ap kouvri li ansanm avèk yon napwon, n ap mete l chita yon kote pou inèdtan. Nou ka kite l pou plis tan si nou vle. Aprè inèdtan, farin ou an dwe rale konsa. Mwen te gentan mete ze m nan bouyi, mwen pa t montre nou lè m ap mete l bouyi a paske m konnen tout moun konn kijan pou yo bouyi ze. Aprè sa, mwen rache tout vejetab mwen yo epi mwen koupe hotdog mwen an piti piti avèk tout ze an. Mwen koupe tout nèt piti. Mwen mete yo nan yon bòl. Mwen pire ji yon moso sitwon sou li epi mwen mete yon kiyè poud magi ladan l epi mwen melanje tout bagay ansanm. Aprè sa, mwen kite l la pou 5 minit. Kounya, nou pral travay avèk farin bwase a. Pou nou kòmanse, n ap simen yon ti farin sou planch lan, epi n ap met farin bwase a sou li. Aprè sa, nou pral ouvè farin nan sou planch lan. Sa k fè nou mete yon ti farin sou planch lan, se pou l pa kole ladan l, oke. Kounya, nou pral ouvè farin nan. N ap itilize bwa sa a pou n ouvè farin nan sou planch lan pou l ka vin laj. N ap fè l vrèman laj. Pa fè l twò fen pou l pa chire. Kounye a, n ap pran yon kouto, n ap koupe farin nan nan gwosè nou vle fè pate a. Mwen pa ka di w ki gwosè pou koupe l, paske se ou menm k ap fè pate w, ou fè l gwosè w vle. Epi, n ap pran tout vejetab nou yo, n ap mete yo anndan l avèk tout hotdog ansanm avèk ze bouyi a. N ap mete yon grenn ze bouyi avèk hotdog anndan l. Lè w fin met tout bagay yo anndan l, kounye a w ap fèmen l. Fè si ke ou fèmen tout ti kwen yo nèt, pa kite ankenn pati ouvè ladan l. Si ou pa fèmen l byen, lè ou mete l nan lwil lan pou l fri, bagay ki anndan l yo, vejetab ki anndan l yo, yo tout ap soti. Oke? Epi, lwil la ap antre anndan pate a, l ap boule bagay yo anvan kò pate a fin kuit. Peze pwent yo avèk yon fouchèt pou nou ka fè design ladan l. Kounye a, mete yon chodyè sou dife epi mete enpe lwil ladan l. Fè si ke lwil la pa twò cho. Epi mete pate ladan l. Met pate a ladan l. Lè w fin met pate a ladan l, w ap vire pate a chak 5 minit pou li pa boule. Fè si ke li pa boule. W ap kite chak bò yo fri, byen fri. Apre sa, w ap pran yon fouchèt, w ap pike pate a pou w fè ti twou ladan l pou lwil cho a ka kuit vejetab ki anndan l yo. Kounye a, pate w fin byen fri, w ap retire l nan lwil la, w ap mete l chita sou yon napkin nan yon asyèt pou lwil lan ka soti ladan l. Apre sa, li pare pou l sèvi! Mwen swete nou te enjoy gade videyo a e nou pral eseye fè pate sa ki trè fasil. Pa bliye abòne ansanm avèk chèn nan, pataje videyo a ansanm avèk fanmi nou, zanmi nou nan paj sosyo medya nou yo. Bay videyo a yon thumbs up e pa bliye peze bouton notifikasyon an pou nou ka konnen lè m poste new video. Bye!